Ehey, gad kilè l ye, men l sizè epi Grabaden pa janm vini, mwen pa konn si l anlè, si l anba, m ap tann li vini. Li poko konn kiyès ki mwen menm nan, m ap tann li vini, li genlè panse se nan dou l ap vini. Mwen menm m pa konn ranse ak gason non mwen menm. Yon moun ki antre anba m se nan dife ou vini, m ap tann li vini pou m kwaze avè l. Fò l vini kanmenm, li pa ka rete deyò. Oh! M pa konprann, kòman koulè televizyon an ye konsa? M pa renmen koulè sa, koulè sa twò blanch. Cheri! Cheri! Bebe! Papi! Vin m pale w silvouplè. M ap vini cheri. Men mwen papi. Chita non. Wi cheri, kòman, m pa konprann kòman televizyon an ye konsa, ki koulè li gen konsa? Menm mwen papi m pa konn kòman televizyon an ye konsa non, pase maten an m wè li te bèl bèl koulè, kounye a m wè li vin bay yon vye koulè, m pa konn sa k ap pase. Men pou chanje cheri. Genlè li pa bon cheri, n ap oblije achte yon lòt. Non pa tèlman, koulè a pou chanje sèlman. E mwen m pa konn kòman pou m chanje l papi. Gade non, ay pran ti dlo pou mwen, silvouplè. Dakò cheri. Met la cheri. Mèsi. Mèsi. Dakò cheri. Sa vrèman klase. Ah wi papi. Dat manzè mete m chita la wè depi m pa wè l m ap vire m ale m gen lòt aktivite pou m al regle menm. Men kilè l fè manzè poko ka rive toujou menm. Se kiyès? Se mwen an. Antre non chèf. Cheri. Cheri. Poze w. Bagay la pral grav wi. Oh, sa w gen la bebe? Woy. Sa w gen cheri an m wè w imajine bagay la bebe. M pa konprann, kòman w frèt avè m konsa bebe? Ou pa di m kote w te ye depi maten? Cheri a, m pa te menm non dèyè a m te ye avèk ti patnè w dèyè a, kounye a nou t ap jis bay blag. Men m wè w ale depi maten, m panse ou pa t ap, ou pa konn pran tout tan sa konsa. Egzakteman. E bon, genlè w fache. Bon, e a m pa m ap pale avè w mwen nan telefòn mwen ye. M pa fache non. M jis poze. M pa renmen konsa. Bon, m vini m salye w, w kanpe la. Kisa m ka ba w? Konsa w panse yon moun gen yon relasyon? Leve pati depi maten, antre lè k fè w plezi. E konsa, e pa bon. Bon, ou poko menm rive ofon epi e konsa. Wi. Ou fèk ap parèt nan pòt la, ou poko menm antre anndan kay epi se konsa. Bon, lè w rive la. Bon, non cheri a, se pa anyen, se ke m konnen m pa te twò lwen, se menm devan m di m te ansanm avèk ti mesye m t ap bay blag. Bon, cheri, jodi a, m vle fè yon ti pale avè w. Paske ou konnen, nan relasyon toujou gen sa k rele dyalòg. Ou se yon moun m vrèman apresye, m renmen jan ou viv la. Nou sou konbyen de mwa la? Nou prèske gen 2 zan, pa vre? Wi cheri. Bon, m vrèman apresye jan ou viv la, ou pa janm rantre zanmi la. E dayè, m vrèman renmen jan w viv la paske ou se yon moun ou pa renmen soti konsa, si w ap soti ou jis fè m eskiz. Epitou, pafwa m al nan travay, kote m te kite w la se la m vin twouve w. M ta swete pou w viv konsa jiskaske nou mete fen nan relasyon an. Alò, lè m di mete fen nan relasyon an, pa paske nou pral kite, men w konnen tout bagay gen yon jou de kòmansman, yon jou de finisman. Ou wè sa m di w la? Sa vle di m ta swete pou nou viv konsa, pou pa kite zanmi pran tèt ou. Ou wè sa m di w la? Pou pa kite okenn zanmi, paske gen anpil moun ki te bon ki vin gate se nan zanmi. M ta swete pou relasyon an rete jan ou wè l ye la a. Ou konprann? Pou l pa pi monte ni desann. Pa koute zanmi, pou viv jan w wè pou kontinye a. Ou wè sa m di w la? Wi cheri, paske m konnen ou pa renmen m gen zanmi. Lè fin ankò tou cheri ou konnen zanmi pa tèlman bon. Zanmi se yo konn fè tripotay sou moun epi mete nou nan dezi ak mari nou. E pou sa mwen menm m pa chwazi gen zanmi, m rete viv a mari m. pou zanmi pa vin kraze fwaye m ansanm a mari m. Bon, m swete si w kenbe konsa, relasyon nou an p ap janm kraze. Ou konprann? M swete pou nou viv konsa, bon, jiskaske Kris retounen. Ou wè sa m di w la? Wi cheri, paske bon ou konnen m renmen w, ou konnen se yon nèg m renmen anpil, e m pa ta vle w kite m, m pa ta vle fè yon seri de bagay pou nou avè w, pou relasyon ta vin kraze, jis pou nou ta kite pou akòz de bouch moun. M ap swiv prensip mari m. An palan de sa, al chache bebe a pou li tande sa n ap di yo, tande, paske lè w gen yon timoun k ap grandi, li sipoze tande kèk esplikasyon manman y ak papa y ap fè pou li kenbe menm prensip la tou. Bon cheri, bebe a ap dòmi, ou di pou m al chache bebe a. Sa bon al cheri, al chache l pou li tande. Ou konprann, menm si li pa tande, men l ap gade nou, l ap swiv esplikasyon epi l ap swiv konsèy yo tou. Ou mèt ale, ou mèt ale al chache l. Men oke cheri, kòm ou voye m leve l nan dòmi, m pral leve l pou wè l. Wi, ou mèt ale. Waw, m pap ba w manti, si manzè kenbe konsa, ap gon bon relasyon. Ay m wè gon seri de nèg deyò a mizè ap pase ak yon seri de fanm, fanm nan yo soti jan yo vle, rantre lè yo vle, mwen pran konsèy nan men zanmi, deblozay ap pete anndan fwaye a, mwen Bondye banm bon bon madanm. Bèl ti madanm mwen, wè m renmen manzè anpil. Tankou ou menm Rapaden, poukisa w pran m? Ban m di w, m ap travay di, m ap leve bonè, m ap antre ta. E kay manje se mwen, peye kay se mwen, peye bil se mwen, limyè se mwen, tout bagay se mwen, epi ou depi w leve, ou p ap fè be, ou p ap bale, ou p ap fè anyen nan kay la, tout bagay gaye tankou se kay kote moun fou rete, ou nan bank, ou nan zanmi, ban m di w, mwen menm m pa ba w zanmi. Zanmi w isi a se mwen! Ou pa gen pyès moun ki zanmi w isi a. Ou se zanmi m, mwen se zanmi w. M pa ba w, bò isit la w wè la, m pa ba w ni Pyè, ni Jak, ni Sen Jak, sa l te ye a. M di w ou la, tout bagay se mwen, epi ban m tou di w sa jodi a. Ou wè depi m sòti la, anndan kay la m la sèl pou m peye bil. Bale se ou, fè manje se ou, lave vese se ou, swapi a se ou, tout bagay se ou, m pa bezwen konn anyen. Gade m parèt anndan gade, gad gad gaye bagay, gade. Tout bagay se tankou tout kote moun fou rete, non li pa fè sans. Si m ap travay, m ap travay di, m ap leve bonè, m ap antre ta, m panse ke ou te ka ede m yon fason anndan kay la. Dia cheri a pa byen fache dia sa pap fèt ankò mesye ou konprann mwen sa pap fèt ankò m pwomèt ou m pap fè sa ankò dakò m pwomèt antouka pa byen fache Non zanmi m pa baw zanmi m pa baw zanmi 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 w isi a se mwen menm Byen dakò epi zanmi m isi a tou se ou menm ou wè m gen zanmi ki moun ou wè ki konn ap vin rele m la ou gentan nan bank ou nan fouk ou nan zanmi lòt semèn ou tande w nan lòt fanm. Non pa gen sa. Koupe m sa sèk pa banm bagay sa ankò apre de jodi a pa di m sa ankò. Lè m sòti, m dwa jwenn tout bagay nòmal jan ou dwa ye. Dayè m ap travay, se pou sa m ap travay. Poutèt m pa ba w zanmi, koupe m sa sèk pa ban m bagay sa ankò. Ok cheri a, m pwomèt ou m p ap fè sa ankò. Kòm m te pwomèt ou m te vin avè l pou mwen ou pa pran l. Sa pa yon pwoblèm, pa menm fache avè m. M p ap fè sa ankò. M pran sa nan men w jodi a, m p ap pran ankò non. Pa gen pwoblèm, m p ap pran plis. M pral pran ti repoze m la tou kò m ap fè m mal, ou konn depi maten m ap travay. Ok, pa gen pwoblèm. M pral fè yon ti repoze m la. M ap tann ou, m pa konn si w ap antre. Non, m ap fè ti chita la toujou. Ou antre aji aprè m pral fè yon ti repoze m la. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. M ap tann ou wi. Wi cheri a m ap vini. Cheri! Èske papi? Oh! E pitit gason m nan. Pitit gason m renmen anpil la wi. Bebe kòman li fè sanble avè w konsa? Oh papi ou konnen. Se Bondye k fè l. Ok. M ta swete pou pou jan w viv la pou l viv konsa tou. Dayè pitit gason ye kote m l ap pran. Wi papi. Santiman m l ap pran. Wi papi se ou pou ba l prensip. Ya. Ou tande pitit gason. Menm si w pa tande men w ap swiv tout prensip, tout konsèy papa w ap ba w tande. Ok gason. Ebyen cheri kenbe l non. M pral fè yon ti sòti. M pral fè yon ti sòti. Talè m ap vini tande bebe. Dakò cheri. Ok. M ap vini tande chouchou. Dakò papi. Dakò. M pral leve fè yon ti sèn pou papi a paske papi a pa la l vini pou l ka jwenn pou l sèn an papa. Waw se genlè m pran nan je vre wi. Konsa Liline ap aji m poko menm gon bon tan ak Liline genlè Liline pral fèm fè esklav li nan kay la ah si se pou konsa bagay yo pral di pou mwen si m paka pale ak zanmi m paka fè bri m paka fè si m paka sòti moun la devan m te li gentan fache tou prèt pou l bat mwen. Or se mwen ki pou lave veso, mwen pou bale, mwen pou swapya, mwen pou fè manje, mwen lave tou. Eeyy Elas, sa vle di esklav m vin fè pou Liline la? Humm. Tan m antre anndan. Yo men, di m sa, sa w regle men? E pa yè ak jodi a m pa wè w non blòdè. Sa k regle menm? Mwen menm menm, tèlman nèg la n ap goumen menm, apre sa. Monchè, anpil tan wi nèg, anpil tan. M prèske pa al Ayiti a menm nèg. Ou konnen Sendomeng nan m fè va e vyen men, m prèske pa mete tèt Ayiti a. Kòman bagay yo ye menm? Anfòm e jan w wè l la menm, sèlman kidnapè k ap kraze nou Ayiti, m te Ayiti la bon mwen m poko gen 8 jou depi m vini non. E vre bagay yo di w Ayiti a? Yo menn, men ou tèt nèg Ayiti wi frè m. Bon wè m vini la m te di m tap m pa tap rete isi a m oblije ap fè 1 an 2 zan anvan m ale menn. Waww! Yo, di m non, e gon patnè m pa janm menm wè menm e se Rapaden, kot misye menn? Ou pa pran nouvèl misye? Depi lè m te Ayiti a m te pran nouvèl misye menn. Apre sa misye te gen telefòn m pa konnen, m rele l nan telefòn nan m pa janm gen kontwòl misye ankò, m pa konn sa k pase sa k pa pase menn. Ebyen genlè misye chanje nimewo. E yo m pap baw manti wè tout enterese m te enterese pale avèw la se misye m bezwen m te panse w gen kontak li jis pou te banm kontak li m te konekte avè misye wi. Mezanmi pa menm mwen m paka fè anyen pou menm mwen m pa gen kontak li sou Facebook pou nou tcheke pou nou wè menn si nou jwenn misye menn. Ok e m kwè sou Facebook misye se Rapaden ti nèg SVL la. Ya e konsa wap jwenn misye sou Facebook menn. Map tcheke misye kanmenm nèg men pa nèg m anvi wè misye anpil lontan anpil tan m pa wè misye wi nèg. Menm mwen menm gen kèlke jou m pa wè misye menn m pa konn sa nap fè menn. Depi w wè misye se mwen ki pral anvan map fè w konnen tou men si se ou ki pral anvan wap fè m konnen menn. Ebyen pa gen pwoblèm non Resan. Men pa gen pwoblèm menn. Konsa an nèg m vire menn. Pa gen pwoblèm nenpòt fason nap tcheke tande menn. Pa gen pwoblèm zanmi pam. Mesye dat m pa wè Rapadou mesye gad gwosè misye vin gwo nèg. Li pa ka di pa gen kèk fanm kap swen li menm non menn. E mwen kap fè sexy papa m anvi gwo m pa ka gwo. Lavi a e konsa l ye.